se kounye a mèt Zoukoutap gen pwoblèm. Ti Andre, se kounye a bwa w pran nan moulen. Operasyon an lanse. Chèche kote mèt Zoukoutap ap pran swen. Sonje m toujou di nou, pèp ayisyen an, nou ka fè yo tout bagay ke nou vle, yo pa gen pwoblèm. Yo wè nou se de nèg tèt grenn ke nou ye, e nou trè vyolan anvè yo menm. Kèlkepa nou panse ke yo pè nou. Men sitiyasyon an, li ekstrèmeman grav. Nan nivo l rive la a, pèp la deside pran responsablite yo. Operasyon an ap kontinye. Nenel Cassy pa vle pran lari. Pa mande m koze non. Men nan kad emisyon sa a, nou konnen ke se la tout kichòy pale. Se la w ap jwenn tout detay sou sa vwayou, kriminèl, gang, asasen ap fè nan lakou peyi Dayiti. Paske sitiyasyon an grav anpil, anpil, anpil. Bourik nou chaje kou lapolòy. Paske kisa k pase? Anpil, anpil koze ap pale nan larepiblik. Dosye André Michel la, m p ap ba nou manti, li poko ap fini. E li poko ap fini, e m p ap ba nou manti, André Michel ki pran ti sa l pran la, se, nou kapab rele sa, sou kòmansman pou pèp la fè sa l te bezwen fè a. E n ap di bravo avèk jèn gason sa yo ki twouve yo nan Petyonvil la, kèlkeswa koulè a, n ap di bravo. N ap di mesye kenbe la, nou pa pou kont nou e Bondye gon jan l ap wè nou kounya. Paske n ap rann peyi an sèvis. Dosye André Michel la, m p ap ba nou manti, li p ap rete konsa. Li p ap rete konsa paske kisa k pase? Popilasyon an deside anplifye mouvman an. Yo deside kontinye avèk operasyon sa a. Nèg yo ap swiv tout rezo sosyo. Y ap swiv reyaksyon dyaspora ayisyèn nan. Nèg yo panike. Pèp ayisyen deside met pye l atè. Moun yo ap frape. Gen kichòy wi. M p ap ba nou manti. Nou menm ki pran tan nou, ki pran san nou, k ap tande Enfo Bèto chak jou. Nou gen anpil koze pou ou wi. Enben rete la. Anpil kichòy pral pale. Pierre Espérance ki genyen yon zouti nan men l pou l ap detwi karaktè moun, pou l ap fè manti sou moun, li ba l pote non rnddh. Avèk zouti sa, zouti politik sa, li fini avèk imaj prezidan Jovenel Moïse e Martine Moïse pandan ke yo opouvwa. Pandan ke moun Laplèn ap mouri anba bal kriminèl asasen. Moun Laplèn ap plede kouri kite lakay yo. Ti vòlò sa, ti chyen sa, ti restavèk sa, yo rele Pierre Espérance lan, pa janm di yon mo. Jodi a, pou nou wè se Pierre Espérance sa, k ap sòti nòt, k ap di ke li kondane zak sa ke yo komèt sou patizan l lan ki se André Michel. E se la m ap di popilasyon an. Lè m di nou egzakteman tout sa k sanble dwe rasanble a, moman an rive vre wi. Moman an rive wi. E se youn nan okazyon an nò ke nou genyen wi. Pou nou idantifye alye nou wi. Se youn nan okazyon an nò ke nou genyen pou nou idantifye alye nou. Pou nou idantifye vrè Ayisyen yo. Ayisyen k renmen peyi Dayiti yo. Ayisyen ki vle peyi an chanje an. Se yon moman ideyal wi. E nou pa ka rate okazyon sa non. Se youn nan opòtinite ke nou genyen pou nou idantifye egzakteman vrè pitit peyi a. E sa k fè m di nou, tout sa k sanble dwe rasanble. Paske nan sa nou ye la, yon grenn moun pa ka mennen konba. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou ka fè koze. Nou te panse m ta pral di lavalas pouri santi a, e pa mwen yo rele Bèto a. Hum, fè respè non. Pierre Espérance pale. Li kondane avèk tout fòs li zak sa a ke yo fè sou André Michel lan. Pierre Espérance. Nan Laplèn, plis pase 50 moun blese e mouri. Anviwon 30 konbyen moun mouri. Tout moun Laplèn ap kouri kite lakay yo. Gang anvayi tout plèn nan nèt. Gen de enfòmasyon ki ta fè kwè ke lapolis enpwisan. Se yon bagay ki ekstrèmeman grav wi. Pa gen moun ki lache yon mo. Pa gen moun ki di anyen. Popilasyon sivil lan, y ap boule kay yo, y ap vyole pitit yo, y ap fizye pitit yo. Gen de jèn gason, gen de manman ki gen pitit yo nan Laplèn, jèn ti gason, ki pa nan gang. Men depi gang sa a, ki vin nan teritwa sa k ap goumen avèk lòt gwoup gang sa, m garanti w li depi l jwenn jèn gason an, lè yo fizye l otomatik, yo met dife sou li. San ke l pa konn anyen ak kesyon bagay gang. Pa gen pyès moun ki leve le pti dwa pou di anyen pou moun sa yo. Jodi a pou yon malpwòpte tankou Pierre Espérance ap ouvè bèk li l ap di w konsa ke André Michel li kondane avèk tout zak sa k fèt sou André Michel la. André Michel! Yon nèg ki boule yon peyi, ki kraze yon peyi, ki tiye moun, ki fè kidnaping nan yon peyi. E jodi a m ap di pèp ayisyen an, li obligatwa pou ke tout sa k sanble rasanble andedan peyi sa. Paske nan sitiyasyon nou rive la, nou wè li fasil pou ke lè zasasen, tout kriminèl, met tèt yo ansanm. Men nou menm, vrè pitit peyi a, nou menm ki reve pou yon lòt Ayiti, pou Ayiti chanje a, nou menm ki reve pou ke nou tounen lakay nou antanke dyaspora, kisa k fè ke nou pa ka met tèt nou ansanm? Jodi a m di nou se yon obligasyon. Jodi a m di nou se yon obligasyon pou ke nou met tèt nou ansanm. Pou nou mache pran chak grenn nèg sa yo grenn pa grenn. Kèlkeswa kote ke yo ye nan peyi an. An nou mache pran yo paske ki sa k pase pou le moman yo gen pwoblèm. E se youn nan okazyon an nò ke nou genyen pou nou tou rezoud pwoblèm nan definitivman nan peyi a. E m ap di nou pèp ayisyen, nou pa bezwen pè sa non. Nan wè nan moman la, nou ka pran nenpòt nan nèg sa yo, nou koupe kou l otomatik. Pa gen anyen k ap rive nou, pa gen swivi k ap fèt. Se fini! Tout nèg ki nan lajistis anba tout se vòlò yo ye, tout se gang yo ye, tout se asasen yo ye. Lè n ap fè peyi, lè n ap fè peyi pou tout bon an, lè sa a, n ap met lajistis sou pye. Men sa k anba a, se yon koalisyon dasasen, se yon koalisyon gang kriminèl notwa. E m ap di nou, kèlkeswa kote nou jwenn wadèvè nèg sa yo ki nan politik nan peyi Dayiti ki kraze peyi a, fout dife sou yo tou vivan. Se fini. Pa gen anyen pou pè. Pa pè komisè di gouvènman. Komisè di gouvènman k la a. Depi w wè l oze voye manda ba ou, gade non, pot tèt ou ba li avèk tout manchèt ou, tout ekip ou nèt. Paske se yon ekip gang ki met tèt yo ansanm, k ap fin avèk yon peyi. Jodi a m ap tande Jacques Lafontant mete l o sèvis SDP kriminèl asasen kidnapè pou ap atake moun. E m ap di Lafontant.